Gen yon kesyon ke anpil Ayisyen poze nan moman. Nan konbyen peyi mwen kapab ale avèk paspò ayisyen m nan? Ki peyi ki pi fasil pou ke yon Ayisyen kapab ale nan moman? Nou pa prale tou san nou pa di slogan ke nou konn anpil Ayisyen souvan di, Konbyen peyi m kapab ale san viza ak paspò ayisyen an? Nou konnen depi ke yon peyi bay posiblite avèk yon sejou 180 jou oubyen 90 jou, nou souvan mete slogan sa deyò, peyi nou kapab ale san viza. Sa se nan langaj kreyòl la. Men jodi an, m vin fè w konnen ke yon Ayisyen gen posiblite pou kapab ale nan anviwon 49 peyi. Chif lan desann pa rapò avèk kantite ke li te ye, li te anviwon 75, la nou vrèman ale trè ba. Men nan tout peyi sa yo, m konnen genyen ki pa enterese w, mwen pran le swen pou m kapab triye pami 49 sa, kèk peyi m konnen reyèlman ki ap enterese w. E se peyi yo, m panse si w jwenn ale, ou kapab ale. Pa bliye w sou kanal pa w la zanmi m, gade devan w lan, w ap wè ke ou poko abone, w ap wè ke li an wouj. Silvouplè, peze bouton abone a, pran ti klòch la mete l sou tout pou pa pèdi youn nan videyo ke nou menm n ap pataje avèk ou yo. Bonjour, bonsoir internet. Peyi ki pi fasil nan moman, anvan ke m pran lòt peyi yo, pou yon Ayisyen kapab ale, pa gen manti nan sa, se Repiblik Dominikèn. Se li menm ki pi prè, e se li menm tou ki parèt pi fasil. Malgre ke viza Repiblik Dominikèn nan nan moman ke n ap pale la, se yon kaskèt chinwa, paske an reyalite, moun ki ap achte viza pa fini konnen vrèman pri li. Men gen yon rezon tou ki koz sa. Se paske konsila mande pou kapab moute sou sit anbasad la, pran yon randevou epi vin depoze pou viza w la. Men dominiken yo, se pa nasyon ki twò fidèl zanmi m. Nèg sa yo pa twò kastwo, menm jan w wè anpil ayisyen renmen ti kontrebann yo, enben son nasyon tou pafwa yo renmen ti kontrebann yo. Si se pa ou menm ki mete prensip nan sa ke wap fè a m garanti w, menm yo menm yap ede w gate l tou paske yo se yon nasyon konsa. Pa gen manti nan sa, ou menm kap fonksyone a dominiken, ou konnen sa. Ebyen yo menm tou, yo rantre nan ti lojik lan pèmèt ke moun yo jwenn viza otreman. Sa vin koz ke genyen yon ti dekalaj o nivo de pri viza sa, kote, bon, chak moun depanse yon valè diferan pou yo arive genyen l. Men yo menm bò kote pa yo, gen yon pri yo mete pou kapab jwenn viza sila, se pri fiks ke anbasad la li menm li dezinye a. Peyi Repiblik Dominikèn, se peyi ki pi fasil pou ke ou kapab ale. Lòt peyi ke nou menm nou kapab pran nan moman ki pi fasil, se Kiba. Kiba se peyi ki pi fasil e te toujou fasil pou ke yon Ayisyen kapab ale. Men, M pap baw manti se pa twòp ayisyen ki prale nan peyi Kiba. Malgre ke des années de cela anpil ayisyen te konn itize Kiba pou ke al vann, al fè komès, pote pwodwi al vann nan peyi Kiba, men nan moman map pale avèw la zanmim menm kiben an li menm lap pran bato poul kapab kite peyi Kiba poul al chèche lavi kay tonton Sam paske la nan peyi Kiba bagay yo pa twò bon ditou zanmim. Nap janbe fwontyè kounya nou prale nan peyi kote nou estime avèk paspò ayisyen w lan ou kapab ale ki plizoumwen. Gen Kore di Sid ki kite pòt li ouvè ankò. Nan tout peyi ki kite pòt yo ouvè se Kore di Sid kòm yon peyi ki gon ekonomi kalib nou kapab di paske Kore di Sid li se dizyèm pwisans ekonomik mondyal nan moman ke nap pale la, se youn nan peyi ki kite pòt li ouvè pou nou avèk yon e-viza pou le moman, nap kapab rantre anndan peyi Kore di Sid. Piske yo menm yo gen yon entèdiksyon pa rapò avèk kowonaviris, sa vin koz ke reyèlman pou vwayaje lakay yo ou bezwen konnen kòman sitiyasyon peyi an ye pa rapò avèk kowonaviris, pafwa yo stope, yo pa kite moun rantre. Lòt peyi ou menm m wè ki bon pou ou, se la Turquie ki ofri nou yon opòtinite ankò avèk yon e-viza pou ke ou menm ou kapab ale anndan peyi sila. La Turquie nan dènye tan sa yo anpil zanmi ale, malerezman peyi Espagne vin konplike bagay la nan men nou avèk yon viza tranzit ki kapab ba w yon ti difikilte tou piti pou ke ou menm ou kapab jwenn plis fasilite pou ale nan peyi sila. Men se pa two grav paske peyi Espay deja pran dè mezi pou ke yo menm yo kapab bay viza sila. Lòt vil ke anpil Ayisyen kapab al vizite e rete si w gen posiblite pou kapab travay, se Dubai, ki fè pati Emira Arab Ini yo. Nan Dubai, ou kapab ale e rete travay si ke ou menm ou se youn nan moun ki enterese avèk Dubai. Nou konnen nan dènye tan sa yo, anpil atis nou yo itilize Dubai pou yo kapab fè show off, Men Dubaï se pa yon vil ki konplike pou moun ale. Petèt ke ti kò w pa bon, ti pòch ou pa bon zanmi m, ou pa wè twòp enterè pou al depanse yon 4, 5 mil dola ameriken Dubaï, epi lè w retounen zanmi m epi lakay ou w ap houm ham. Bagay yo pa bon ditou, apre w fin boule yon kòb, la m panse se eksè bidjè ke l ye, ou depanse nan nivo ke ou menm ou antre. Gen anpil atis yo, nou wè, ki pa al Dubaï, se pa paske yo pa ka al Dubaï, yo te ka al Dubaï. Mwen m toujou di sa, pa gen moun k ap fè efò k pa ka al Dubaï. Men sèlman estime, lè w al Dubaï ou depanse 7, 8 mil dola ameriken oubyen 10 mil dola ameriken, epi lè w ap retounen lakay ou wè sa 10 mil dola sa te kapab fè zanmi m, la, m p ap konseye ditou on moun ki poko santi kò l bon pou al fè efò a. Men moun yo ki ale, ale, men menm m p ap ban nou manti, se yon vil m vrèman anvi al konnen, men m poko vle ale. Antouleka, sa se mwen menm. E lòt kote ankò nou sijere pou Ayisyen, se Sengapou. Sengapou se, bon, li gen yon ekonomi ki vrèman nòmal kote si yon moun rive ou kapab viv. Men sèlman peyi sa yo, fòk ou gen yon baz anglè lè w rive pou kapab degaje w ase byen, sinon ou kapab genyen difikilte. Peyi nan moman la nou konnen gen anpil moun ki anvayi, se peyi Meksik, men peyi Meksik pa twò fasil pou Ayisyen ale, Ayisyen yo ale tranzite anpil, men se pa fasil ke peyi an fasil reyèlman pou jwenn viza li. La, nan Amerik lan nou kapab di, opòtinite ke ou menm ou plis genyen, se avèk Kolonbi e Bolivi, malerezman 2 peyi sa tou, yo pa bay vrèman twòp aksè pou Ayisyen kapab rantre nan moman ke n ap pale la. Ansanm de peyi ke nou site pou ou yo la, se peyi nou estime ke ou menm ou kapab ale. Genyen Ejip ki nan lis lan, gen Izrayèl, men m pa kwè ke gen twòp Ayisyen ki pral leve k al viv an Ejip, ki ka leve al viv an Izrayèl. Sof ke, nan peyi sa yo, poutèt kisa ou kapab ale avèk yo? Si ke ou gen entansyon rive nan peyi sa yo epi ou gen entansyon pou ta ale pi lwen, swa fè yon ti tan ap travay apre lè w fin travay, ou degaje w ale pi lwen, ou kapab ale Turquie, ou kapab ale Israël, ou kapab ale an Ejip, men lòt bann peyi nan 49 sa yo m pa estime ke yo vrèman enteresan. Pou m pa bliye dènye peyi ke m ap pran pou ou an se Barbad. Barbad toujou kite posiblite pou Ayisyen yo kapab rantre san viza. La a, Barbad la li menm, nou konnen gen anpil Ayisyen ki souvan itilize li sitou lè Guyane Anglaise pa t konn fè fòkè avèk Ayisyen yo kite Ayisyen pase, yo te konn itilize Guyane Anglaise Barbad pou yo fè eskal pou rantre Guyane Anglaise. Men pou le moman la, Barbad toujou kite posiblite a, men lòt peyi yo, swa Suriname, swa Guyane Anglaise, swa La Dominique, toujou genyen ti difikilte. Ansanm de peyi sa yo ke nou sot site la, se peyi nou estime ke ou menm ou kapab jete yon ti kout pye. Men tout lòt m wè ki nan 49 la zanmi m, m pa garanti w ke y ap enterese w. M ap repran pou ou se Emirats Arabes Unis, vil Dubaï, Singapour, Ejip, Izrayèl, la Turquie, la Barbade, Repiblik Dominikèn ki pi fasil, peyi Kiba ki pi fasil, e nan Amerik lan la nou gen Bolivi epi Barbad epi Kolonbi. Men, jan ke m di nou la, gen nan peyi sa yo se pa rapò avèk kowonaviris lan, e ou ka al fè demand tou malgre sa yo pa asepte w twò rapid. Nou te kontan baw enfòmasyon, si ou vle konekte rete la avèk nou, nou pale inikman de vwayaj, nou pa pale de lòt bagay, nou pale sèlman de vwayaj, si ke vwayaj enterese w, wap jwenn bon jan enfòmasyon sou chanèl sila. Abone, pataje. Tchaw tchaw.